M tande w kilòt. Se men Kalash ki te nan kilòt Reina. Reina. Men l pa t nan kilòt mwen Souka. Ok, nou te nan kwizin nan, epi Kalash t ap fè manje. And nou te bezwen bagay pou nou bwè, nou antre nan pantry an n al dèyè. So nou bo aprè sa nou antre anndan? Non, ou konnen fòk bagay yo soulve, mwen k ka pote yo. Mezanmi, an nou pa fè sa, paske si moun yo ap pran Goldmember, yo wè gon atraksyon ant ou menm avèk Reina. Esplike nou egzakteman kisa sa ye, paske nou kòmanse bo nan kwizin nan, aprè sa nou antre nan closet lan. So ann pa jwe ti jwèt sa. Èske gen yon bagay ant ou menm a Reina, Kalash, onètman? Sa w ap di la mesye? Ok, pou mwen menm, m te kòmanse konnen Kalash, so kounya la, mwen kòmanse ap konnen l pi pwofon toujou. So. Gon koneksyon k ap pase. Yeah. Mwen menm tou. Wow. So, m renmen sa, m renmen koup lan, m pa t atann mwen avèk tout sa. M pa mete yon label sou li jiska prezan. Nou just ap aprann konnen lòt. Ok, ap aprann konnen. Wi, tankou l ap konnen m, m ap konnen l. L ap konnen w, w ap konnen l. Wi. Konsa konesans lan fèt. Ou te wè yo nan pisin nan jodi a? Wi, m te wè yo nan pisin nan, mèsi Starboo, m te wè yo, Reina te kouche. M byen di wi Souka, m ap aprann konnen l pi pwofon. Pi pwofon. Sekirite ap di yo rantre, rantre, oh fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann anndan pool la. Men li pa konn naje, tande, li pa konn naje, m just mete l epi m kenbe l jis pou l pa tonbe nan pool la. Fon ti tann, tout moun ap rantre, fon ti tann. Ou serye Mackenzie? Tout sa nan fashion nan. Jan bèl la, jan bèl la ap kite pool la vin sispèk. Tout sa w fè pa bon non men. Ou kite kola a de sispèk tou Mackenzie. Se yon tò tout jan. Ok. Kola ap vin fè psss. Kola ap vin fè a. So, an palan de w ap aprann konnen l.